fason, yeah. Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou ke n kapab rantre lakay ou pou n pote pou ou nouvèl edisyon sa nan ribrik Dekouvri Balenbe. E sa fè anpil tan ke nou te fon ti kanpe, ebyen nou retounen pou n kapab pote e fè w dekouvri e Balenbe. Pou prezantasyon an, se toujou enjenyè Cosmopolite Rubenson. Medam, mesye, jodi a nou gen plezi pou n kapab pote pou ou e pou n kapab fè w dekouvri yon zòn ki rele Sevlenj. Sevlenj, anpil moun konnen, anpil moun tande pale de Sevlenj, gen anpil moun ki vizite e Sevlenj depi 2000, depi 2001, 2005, 2006, 2010. E anpil moun ta renmen rewè an imaj kòman zòn sa ye pou kounye a la. Èske gen moun ki rete ladan l? Fon ti tann, n ap vini pou n kapab pote pou ou e fè w dekouvri. Sevlenj se yon zòn nan komin Balenbe ki sitiye l nan premyè seksyon. Se yon kote ki chaje potansyalite ak bèl vi. Nan ane ki te pase yo, lokalite sa te konn pwodui anpil manje e alepòk te gen plis moun ki te rete la. Chak jou, soyez toujours joyeux. Pafwa se mari a ki imilye madanm, soyez toujours joyeux. Pafwa anndan kay la se ou yo pi meprize. Si gon bagay yo sere yo kache. Donk gen timoun pa konnen pou ki rezon menm anndan kay. Zòn ki gen anpil mòn. E lè w la, ou gen aksè pou w kapab wè Lenbe, Bori, Kan Lwiz, Labadi ak yon pati nan dezyèm seksyon komin Balenbe. Nou kapab di Sevlenj se yonn nan zòn ki pi rekile de santrevil Balenbe. Anviwon 10 ane avan, Sevlenj te gen plizyè lekòl, legliz, men kounye a gen yon sèl legliz, pa gen lekòl, e ki se legliz Advantis de Sevlenj. Ebyen, fonksyònman legliz sa, se prèske chak samdi, anpil moun ap monte vin al legliz. E anpil fwa, e pou ale kote sa, ou kapab pase e Koray, konsa tou ou kapab pase pa Dokan pou pase Katabwa. Alò, lè nou te gen posiblite vizite zòn sila, nou te pase, lè n ta prale, nou pase pa Dokan, e sa te fè n anviwon 1 è 11 minit pou n te rive e Sevlenj. Ebyen, lè nou t ap retounen, nou te pase nan lòt wout lan ki se Koray, nou te pran 49 minit pou n te rive e nan Platon, pou n te rive Koray. Donk, se yon zòn, e si pou vizite l, fò ke ou ka monte mòn, e fò ke ou ka monte mòn, fò ke ou genyen e kapasite e sipò pou ou kapab rive jiske la. Nan zòn sa, akoz pa gen yon seri sèvis, anpil moun oblije kite zòn nan pou al rete Koray, Santrevil, Lenbe, elatriye. Pou sa ki gen rapò ansanm avèk kantite kay e kantite moun ki ap viv anlè a, donk se yonn nan kesyon ke anpil moun te kapab poze, èske gen moun ki ap viv anlè a toujou? Wi, gen moun ki ap viv e genyen mwens ke 10 kay anlè a e genyen mwens ke 50 moun ki ap viv. Pou sa ki gen rapò avèk manje, Sevlenj se yonn nan kote ki bay, ki pwodui anpil manje, tankou lam, zaboka, labapen, kokoye, kakawo, yanm, genyen zoranj, elatriye. Nan pasaj nou lòt bò a, nou te gen chans rankontre ansanm avèk 2 jèn. Kòman sitiyasyon an te ye? Donk, Sevlenj, e se yon zòn ki prèske pa genyen moun. Men, nan tan lontan, Sevlenj te genyen moun ki te abite ladan l. Men, pa rapò avèk evolisyon, e vin pèmèt nou desann, nou pa rete Sevlenj, nou abite Dokàn. Men se paran yo, pa rapò a lekòl, Sevlenj te genyen lekòl, e te genyen legliz, e jiska mentnan nou genyen legliz advantis. Men oparavan, e te genyen e prèskolè. Lòske nou te fini prèskolè, pa t genyen e premye ane, sa fè nou te oblije kite Sevlenj pou nou mete nou Dokàn, yon fason pou nou ka kontinye avèk etid yo. Se youn nan rezon ki pèmèt nou pa rete Sevlenj, men nou toujou monte e chak samdi pou ke nou kapab adore. Pale de Sevlenj nan Balenbe, se yon zòn ki an pti pe gen yon klima ki nòmal. Se vre zòn nan li menm li se yon zòn paske se yon montay e nou konnen ki enpòtans mòn yo sitou nan pou Ayiti. Donk se yon zòn ki an pti pe yon klima ki nòmal e ki bay yon ansanm de pwodiksyon, yon ansanm de pwodiksyon ki trè nòmal, nou pwodui pistach e nou pwodui manyòk dous, manyòk amè, nou pwodui anpil inyam tou. Ok, nou pwodui anpil inyam, bon jan fig. E donk, an tèm de pwodiksyon, zòn nan li menm, li se yon zòn ki rich. Men se pou dire ke, e an tèm de abitasyon, sètadi ke zòn nan li menm, li se yon zòn ki sanse devaste. Rezon an, li trè senp. Otrefwa avèk kounye a, bagay yo pa menm jan. Kisa m vle di pa la? Sa vle di ke lontan, e ou pral vin, ou ta pral wè ke teknoloji a li menm li potko avanse konsa. E Sevlenj li menm li te toujou e yon ti jan top, li te toujou opa pou ke te kapab kondwi jèn yo, kondwi moun ki ap viv ladann yo, kòmsi nan yon liy ki dwat. Donk nan zòn nan ou pral wè ke te genyen plizyè ekòl, te gen lekòl de legliz advantis de Sevlenj, epi te genyen osi plizyè lòt legliz, apa de legliz advantis de Sevlenj lan, te genyen legliz katolik, e nan yon zòn ki rele Loran. Nan menm Sevlenj lan, nan yon zòn ki rele Loran. E la te gen yon lekòl batis osi, nan yon zòn ki rele Kadèt. Epi te gen plizyè gagè. Men zòn sa yo, m wè yo pa gen kay nan yo ankò menm. Vwala. Tankou Kadèt, lè ke nou t ap vini. Donk, e pou m byen di, nou pran anviwon 1 è 11 minit pou nou rive la. Byen ke gen de, gen plizyè kote ou ka pase. Paske gen moun Kan Lwiz, lè yo ap vini Sevlenj, yo pa oblije pase pa Lakoup, men yo pase e nan mòn nan. Donk, ou ka pase pa Katabwa, Dokan. E ou ka pase pa Koray osi, ki se yonn nan wout ki pi kout. Alò, e an tèm de aktivite, e byen ke m pran w briskeman, paske se legliz ou te sòti, e fon ti pale nou de aktivite ki pafwa genyen, èske pa gen pitit ki fèt la, ki konn retounen vin kreye aktivite la jis pou kenbe zòn nan, malgre pa gen anpil moun? Ok. Alò, nou ap rantre dirèkteman sou kesyon zòn yo e ki sanse pa gen moun ankò, anpil zòn ki sanse pa gen moun. Donk, e fenomèn sa li menm li te pwodui depi menm lè lekòl yo te kòmanse kòmsi, e paske premyè lekòl ki te gen an, lekòl Advantis de Sevlenj lan, e li te vin oblije kraze isi an, koz yo te desann avèk li Lenbe. Men, prensipal koz lan se paske ou konnen pa genyen wout e pou ke moto, machin, kòmsi kapab sikile. E a la minit ke pa genyen wout e pral vin wè ke teknoloji a li menm l ap avanse, moun yo santi yo vin gen plis nesesite, kòmsi lontan sa ou ta dwe fè e lè yon moun malad, gen pwoblèm, ou mare li sou pòt, 3, 4, 5 moun pote li pou desann avè l, oubyen ou jwenn cheval. Donk moun yo kòmanse vin wè ke tan ap evolye, donk yo kòmanse ap dezabitye avèk tip de koutim sila yo. Moun yo kòmanse ap kite, epi lekòl la li menm, nou te vin al enstale li Lenbe, nan yon zòn ki rele Kalbasye. E se la ke lekòl la li menm li te enstale l. Epi, depi menm lè sa tou, anpil moun te kòmanse kòmsi ap kite zòn lan, e gen anpil lòt kad tou pèdi, pa gen gagè ankò, paske yonn nan gagè ki te fè referans se gagè mesye Fòmann, ki te twouve li Batay. E a la minit ke moun sila yo vin mouri, yon ansanm de grandon nan zòn nan vin mouri, donk zòn nan li menm li kòmanse ap pèdi valè li. An tèm daktivite, e se sa k fè pou le moman aktyèl, nou genyen yon òganizasyon ke nou fè ki se Racine Sevlenj. Nan Racine Sevlenj, nou reyini ansanm de cadres, e ansanm de pitit zòn nan ki twouve yo aletranje, swa Ozetazini, Sendomeng, e Naso, pe enpòt, nan tout kwen nan mond lan. Donk, pou ke nou kapab fè yon asosyasyon, pou ke nou kapab rebati Sevlenj. E yonn nan prensipal e inik pwojè ke nou genyen pou le moman aktyèl, se pou ke nou menm nou kapab mete, fè yon wout, pou ke kapab gen wout nòmal, wout vwatirab pou Sevlenj. Sètadi, e pwojè sa li menm li deja an kou, e enjenyè nou yo gentan vin fè enspeksyon, yo bay pwojè a. Donk, epi an tèm de lòt aktivite tou, e nan mwa jiyè k ap vini la, kòm n ap genyen pou ke Cosmo TV Show kapab vin kouvri aktivite sa pou nou, e nou pral retwouve ansanm de ti granmoun, swa ki te Okap, ki Lenbe, ki Kan Lwiz, ki osi nan santrevil Balenbe, pou nou kapab remonte avèk yo nan legliz Advantis de Sevlenj, pou ke nou kapab fè yon moman de retwouvay. E la nou va gen pou ke nou kapab plis pale sou aktivite zòn lan, de ansanm de bagay. La nou pral gen pou nou manje, e nou pral gen osi pou ke nou kapab prezante pwojè, ansanm de pwojè ke nou menm nouvèl jenerasyon sa ke nou genyen pou zòn Sevlenj lan. Vwala, se trè byen. Se, e, men, nòmalman, kesyon m ta renmen poze ankò, e piske m wè gen moun, malgre pa gen anpil kay, pa gen anpil moun ki rete nan zòn nan, men kantite a, e tankou si yon moun ta renmen.